Coucou mes amours, kòman nou ye? Mwen rete kwè nou anfòm. Mwen rete kwè nou byen. Se avèk anpil strès, anpil chagren, so nou pase pou nou salye chak moun ki deja abòne avèk chanèl nou an. E ou menm ki poko fè sa tou, nou rete kwè ou pral fè sa. Nou vrèman strese nan moman sa, nou strese anpil paske a chak fwa n ap gade yon videyo ki pale de aktris prefere nou an, nou vrèman strese, nou vrèman pa gen yon bon swen avèk nou menm. M deja konnen ou menm ki se fanatik Fednaelle François osi, nan moman sa, m konnen sa, menm jan mwen strese an, mwen te kwè ke se konsa ou menm ou ye tou. Paske se yon aktris ke nou renmen anpil, e se aktris prefere nou. E a chak fwa nou tande yon bagay mal de li, e sa pòte nou mal osi. E nou swete ke Bondye ba l kouraj, fòs. E paske nan moman sa, mwen byen kwè li sou kabann lopital, l ap pran swen. Men nou konnen Dieu plus fort par-dessus tout. Nou konnen Bondye ap fè tout bagay. Tout sa li menm li pa ka fè, nou konnen God la ap fè l. Paske nou vrèman strese nan moman sa pou aktris nou an. E se yon aktris nou vrèman renmen. Nou renmen tout lòt yo. Nou renmen tout nèt aktris yo nan sinema, aktè, aktris. Men li menm, Fednaelle François, li se prefere nou. Menm jan se prefere m nan, li prefere yon lòt, li prefere yon lòt, li prefere yon lòt. Tant d'autres, tant d'autres. E se yon aktris nou vrèman renmen. Li gen yon koup e nou te vrèman renmen koup la, men tout sa ki fèt se volonte Bondye. E n ap swete l yon bon kouraj, yon bon retablisman, yon bon sante, ke Bondye pwoteje l sou kabann lopital la, ke Bondye fè de bagay ekstraòdinè pou li. Ke Bondye fè l pote l byen, ke Bondye fè tout bagay pase byen pou li. Ou menm ki se fanatik Fednaelle, so, mwen panse pou m di w ke si ou deja konvèti, ou deja aksepte Jezi, ou gen yon lyen espesyal avèk Dye, nou di w pran jenou w pou li. Pran jenou paske l ap travèse yon moman ki vrèman difisil. E ou ka gade m nan videyo a, mwen vrèman strese. Paske aktris nou an, li pa nan yon bon eta. E n konnen Bondye Toupwisan ap ba li plis fòs. Bondye Toupwisan ap ba li retablisman. E nou kwè sa. E nou priye anpil pou li tou. Nou priye pou li. Nou priye anpil pou li. Nou kwè Bondye ap ba li fòs, Bondye ap ba li kouraj. E Bondye ap fè li reprann li ankò. Pou l reprann travay li, paske li gen de timoun pou li okipe. E Bondye ap fè l reprann li. Ap ba li yon bon retablisman pou l retounen sou de pye l. E li pote anpil bagay pou nou sou rezo a, li kwape strès. Gen moun gen de moman li tèlman strese, li pa konn kisa pou l fè, men depi li tonbe sou yon videyo Fednaelle François so, li reprann li. Tant d'autres aktris, aktè toujou, men li menm li se prefere nou, nou pale de li. Certes. M konnen nan moman sa, li vrèman ap soufri. Men m konnen Bondye ap fè l retabli kanmenm. Fedou cheri, kouraj, anpil fòs. Si w ta jwenn videyo sa, mwen swete w yon bon kouraj, yon bon retablisman, ke Bondye ba ou plis onksyon, otorite, ke Bondye ba ou plis sante toujou. E konsèy m ap pote pou ou, pa gade avèk sa k ap pase, avèk sa k pase, ok? Gade avèk fiti. Gade avèk fiti, ok? Gade avèk prezan kounye an nan moman sa, pandan ou lopital la, panse avèk prezan epi vize avèk fiti demen, kòman sa ap vini, kòman demen ap vini pou ou. Sèt, tout sa ki fèt se volonte Bondye. Oh. Ke volonte Bondye fèt, ke non l swa beni. Ok? M swete w reprann ou e ke Bondye ba ou yon bon retablisman. Guys, ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye pase abone avèk chanèl nou an. Like videyo an, pataje, kite yon kòmantè pou di nou kòman ou ye, kòman ou santi w nan moman sa, paske aktris nou an, li vrèman nan yon moman ki vrèman difisil. Ou menm ki te deja abone avèk chanèl nou an, nou di w mèsi. E ou menm ki pral fè sa tou, nou di w mèsi davans. Pa bliye ou menm ki t ap gade nou, resèt nou yo. Ou kapab wè cheve m kòman li bèl, li klere e li vrèman alonje. Mwen fè resèt avèk pwodui natirèl, mwen pase. Mwen pa sèvi avèk gwo pomad, mwen sèvi avèk pomad Dax oubyen Bleu Magique. So, pa bliye pase abone e sipòte aktris nou an, malgre sa k ta toujou kenbe. Tchaw!